pase YouTube, ou deja konnen depi w wè figi sa, w ap rocking with Jay the One. Jodi a, yeah, m met on ti red dot, on ti sight nan AR-15 sa. AR-15 sa se on zam m renmen anpil, so m di konsa, fò m fè on ti travay avè li. Men jodi a nou pa vin pale de AR-15 lan. M gen plizyè AR-15, m gen yo nan tout koulè, tout sans. Mechan yo toujou plen, m toujou plen vant yo, ou konprann? A, ou pa janm konnen. Mechan yo anfòm. Jodi a n ap pale, n ap rantre nan yon sijè diferan jodi a. E pa bliye sipòte mouvman an, Mòl la pou Ayiti. Ayiti pa nou an diferan, so nou ekri l senp, AIT. AITI, jan nou konnen l lan. Ayiti, li pa AYITI, li pa HAITI, no, li pa Dayiti, li just AITI senp. Sa se mayo pa m, sa se slang pa mwen. Mouvman an la, m gon gwo bout patnè avè mwen, misye, jodi a vrèman misye Okap Ayiti, misye ap chache moun serye pou kòmanse mouvman sa a, pou nou ouvè mòl la pou Ayiti. Jodi a n ap pale de yon lòt sijè. Pa sèl zam, jodi a n ap frape yon gwo bout sijè ki se gang. Gen anpil moun k ap pale avè mwen di monchè se paske jèn yo pa bon, se paske yo visye, tout sa ladan l. But jodi a n ap aprann kisa gang ye, kijan li fè anvayi peyi a e kijan fasil konsa pou yo pran tèt jèn nan. Premye sa n ap frape, gon gang jan l fòme, se zanmi, de twa zanmi k met ansanm ki visye, ki vòlè, ki di mesye nou gen gwo zam sa yo, ou konprann mwen, gwo manch long sa yo, se wa nou ye, se Bondye nou ye, nou gon, nou wè zam sa yo deja, vant misye plen tou. Vant tout nèg yo plen. Nou pap jwe avè jwèt jodi a. Jodi a nap jwe avè vrèman zam. M fè yon ti chanèl gen de lè m itilize BB gun but lè se an kreyòl depi w wè m se an kreyòl map pale. Konnen nap pale de vrè zam paske se vrè zam kap domine Ayiti. Eben jodi a nap di w kijan gang nan fonksyone, kijan l kòmanse e diferan kategori de gang yo. E sa k fè gen de lè li difisil pou pale de gang. Jan m di nou an gen yon premye gang nan se zanmi ki vòlè, ki visye, ki mete tèt ansanm, ki gen de twa ti zam epi yo kòmanse mouvman yo pou lajan, pou dwòg, pou vòlè pou yo ka met lajan nan pòch yo. Men gon dezyèm gang, si m di nou menm Ayisyen, Frè, kouzen, tonton, papa, manman, se nou ki lakòz li rive, na di se manti m ap bay. Dezyèm geng m pral pale kounye a, sa se geng kriminèl yo. Ou menm ou di konsa kijan nèg sa yo fè kite yon ti geng grandi jan l grandi a? Li fasil a grandi. Premyeman ou gon 10, 12 nèg ki vin a manch long sa yo a vrè grenn bal sa yo. 10 grenn nèg sa yo vini nan katye ou, ou pa rele polis pou yo, ou pa gentan kraze yo, ou nan yon peyi ki kowonpi tankou Ayiti, eben 10 grenn nèg sa yo, yo gen pou yo vin tounen 20, 40, 80, ou konprann mwen, yo gen pou yo vin 100, 200, 300, yo ka menm 1000 menm. Kijan sa fè fèt? Geng nan ap apwoche pitit ou, frè ou, kouzen ou, zanmi ou. W ap di, a, sèl sa nèg la te ka di, mwen m pa nan tenten konsa. Se vre. Eben dezyèm geng nan m ap pale w la, ou pa gen chwa. Sa k fè pitit ou, kouzen ou, fanmiy ou join geng sa yo? Se presyon. E yo pa presyon jwèt. Yo se presyon lanmò. Presyon lanmò sa n ap pale la, 10 vòlè geng sa yo k vin ak gwo manch sa yo nan katye w la, ki poko ouvè jan yo te dwa ouvè a, lè yo rive nan katye a yo chache yon ti baz. Ti baz sa yo pa chita ladan l. Sa yo fè, yo mete pye yo atè, yo kòmanse al chache. Kiyès y al chache? Ak ki fòs yo genyen pou yo fè sa y ap fè a? Y al chache pitit ou. Ah, pitit mwen se bon timoun, li p ap rantre nan geng. Manti! Pitit ou pa gen chwa. Mwen menm, Jay the One, m la pou m ban nou verite. Pitit ou pa gen chwa. Aprè sa w ap vin konnen ou menm tou ou pa gen chwa. Paske ou pa t gentan met granmoun sou ou. Ou s on sitwayen, ou legal, ou te dwa gentan gen zam deja. Ou te dwa gentan fè papye pou zam ou deja. Ou te dwa mete w dwat. Le moman ke ou pa fè sa, ou kite w tou vid. Eben tou vid sa, ap gon bagay ki plen tou vid sa. Depi w kite yon espas, espas la ap jwenn yon bagay ki plen l. Eben geng plen espas sa pou ou. Lè geng nan parèt sou pitit ou ou panse ki bon timoun nan. Li di patnè swa w vire avè nou oubyen nou retire w sou tè a. Pitit ou a gen dwa panse se jwèt. Huh! Eben l pa jwèt. Nèg sa yo ap pran pitit ou a kòm on egzanp. Y ap fizye li, y ap koupe tèt li. Epi dezyèm nèg yo fè sa, nèg la ap wè, oh, yo te mande piti sa, li te di non, yo tiye li, yo koupe tèt li. Mwen, m pa gen chwa. Fò m rantre paske m pa vle mouri. Nou tout, nou pa gwo nèg e kapon nou ye depi nou wè zam. Kounya dezyèm moun nan yo mande a, l gentan mete nan tèt li, si m pa avè nèg sa yo, y ap tiye m. Nèg geng sa yo itilize presyon. Presyon ki di patnè depi w avè nou, vi ou asire, w ap gen gwo zam menm jan avè nou, fanmiy ou, manman ou, papa ou, sè ou, anba pwoteksyon nou. Kenpòt moun ki manyen yo, y ap jwenn avè nou, epi w ap gen nan men w, w ap byen woule. So nèg la pa vle mouri, li pa vle manman l mouri, li pa vle pitit li mouri. Sa l fè, li kenbe manch long sa a. On dezyèm bagay, on twazyèm bagay m ap di. Li kenbe manch long lan pou kisa? Pou li menm li panse l ap pwoteje manman l, papa l, pitit li. Men jwèt la gentan twò ta. Sa k fè l twò ta? Paske si pèp la te gentan mete nan men li sa k ap fèt nan peyi nou an l p ap fèt. M konnen gen anpil moun ki di, oh Ayisyen se malere yo ye, zam sa 2000 dola. Zam sa, san manti zam sa près nan 2800, 2900 dola ameriken. Sa nan 1000, antou 1400. Sa nan 600 e y ap pi chè toujou. N ap di Ayisyen pa gen nan men yo, yo pa ka achte zam. Yo pa gen kòb pou achte zam. Lè yo kidnape yon fanmiy nou, konbyen nou bay? Nou frape tout pòt, n ap jwenn kòb. Verite a fò m ban nou li anvan l twò ta. Moun nan Nò mwen, anvan sa k ap fèt Pòtoprens lan rive sou nou, fò nou gentan mete nou legal, achte zam. Achte zam, mete nou legal, fè papye pou zam nou. Chanèl mwen an Jay the One, m fè ti jwèt bibi gun an anglè, but m serye lè vini pou kreyòl. M la pou m ouvè zye pèp la, e m la pou m di tou, pa kite l twò ta, polis yo pa ka fè l pou kont yo. Si nou gen kòb lè yo kidnape nou pou nou peye, eben nou gen plis kòb toujou pou nou achte yon bout zam pou nou mete papye sou li, pou nou kore katye nou, pou nou kore fanmi nou. Si yo tiye yon fanmi ou, ou chache, ou leve tout wòch pou antere l, pou fè antèman 10, 15 mil dola ameriken, eben ou gen kòb ase pou achte yon zam. Pwoblèm nou, nou kapon. Pwoblèm nou, nou sitire tenten. Li lè pou nou vanyan, li lè pou nou met tèt nou ansanm, li lè pou nou di ase sètase, pou nou mete granmoun sou nou. Mete granmoun sou nou legal. Mwen m la, m ap toujou preche nou pou nou kenbe zam. Pa kite kenn moun retire zam nan men nou. Se sa k fè m fè chanèl mwen an. M poko gen anpil moun, but m konnen m ap rive kote m vle rive a. M pa nan prese. E nou gen gwo bout mouvman sa, fò l reyalize. E pa fou nou fou, l ap reyalize. N ap mete premye mò l kanpe. nan Nò, Okap, li gen pou fèt. Toujou rete branche avè mwen. Detanzantan, m ap vin avèk yon lòt zam diferan. Detanzantan, n ap pale pawòl ki ka sove nou de. Mèsi.